Alo? Bonjou cheri, kòman w ye? Ou konnen m la, m fè yon ti kouche la. Ki bò w ye la menm? Ah, w ap vini kote m? Ah, ok. Ou konnen jodi a, se 14 fevriye. Donk, bliye kado m nan non. Ah, mèsi cheri, m ap tann ou. Bondye te vle fè m yon mèvèy se senplisite li l t ap briye. E tout nan je m bote li reflete. E menm lè Sen Valanten pase pou li m dwe repete l. Men kado a bon pou ou. Ba yo pa anpil non. M ap chita, m pa dwe chita non. E kado m deside pote ba ou. Alò m di. Mèsi anpil. Kòman? Kado ou vin pot mwen, sa ou pote mwen, kisa m pral fè avèk sa menm? Kisa w pral fè avè l? W ap kase l, w ap pran grenn yo, w ap souse l, w ap mete l sèch pou w fè chokola avè l. Kòman sa cheri? Mwen m panse yon bagay ki pi bon, pi konfòtab. Men se baz, e baz chokola li ye, avè l yo fè chokola. Cheri, m pa t espere sa non. Kòman sa? Non. Ban m di w, m pa t gentan prepare l, m di ke m pote l ba ou konsa paske jou w ap bay ti mwen, epi m di w w a kase l, w a bay li, w a prepare l, pou fè chokola avè l. M panse kèk ti bagay make ou t ap pote. M te gen yon zanmi m la. Ki sa, e ou k ap fè m pran la ri? Paske zanmi w lan pa eklere. Kòman l pa eklere an? Kounye a ti bagay make, ti bagay lejè wi, pa gwo bout bagay non. E sa m konnen, sa e nan pye lakay li sòti. Men cheri, ou. Bagay natirèl. Non cheri, m pa t poze sa pou. Antoulèka, e bagay ou a, m pa bezwen. Ah. Pa pran, pa pran. Ou pa pran l? Non, m pa bezwen. M a bay yon lòt li. Ou mèt bay li.